Gras a Dye. Ebyen m pral pale w pou asosi. Asosi fè moun pou mwen. Kòman sa? Bò isit la. Kòman l fè moun pou ou a? Chak jou asosi leve, pa fè anyen. Gon ti gason k rele Ti Zo lòt bò a la, se pran l al nan ravin al premennen. Mwen menm toujou pale asosi. Avan m sòti m pale avè l, m di l Ti Zo son moun pou pa mache avè l. Ey, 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 gen granmoun nan kay la. Menm Djelere l fè vin joure la. Menm Djelere rale manchèt mwen bat mwen la. Talè. Jenòm, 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 jenòm. Jenòm pa vin kriye devan pòt mwen pa konnen m gen lanmò la. Sa l gen la menm? Gad on bagay. Tizò m ap pale avè w. Tande m non. Sa gen Tizò? Apa Tizò kriye tout al si chen. Michel kite l non. Michel ki vole sot anba raje a. Depi se pa asosi, sa ou di pou li. Tizò. Ayo, manje yo pou mwen, asosi vòlè manje m nan wi. Asosi vòlè manje m nan. Non, m pa gen timoun mwen grangou. M pa gen timoun mwen grangou. M pa gen timoun mwen k leve konsa. Asosi k manje manje w la wi. De kiyè m bal pran, m al pran dlo a pou li pou l bwè. Lè m sòti asyèt la m jwenn wi. Li menm kiyè l vòlè l al ak kiyè a wi. Aso, m pa gen timoun mwen grangou. Wè sa m tap Ou gen dwa mare paka la avèk asosi. Epi li ba w paka la. Non, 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 m pa t mare non. M pa t mare non. Ebyen yo pa konn jije de moun alafwa mwen menm. M ap tann asosi vini pou m mande asosi. Wè sa m tap di w, wè sa m tap di w. Paske lè w pa la w kite m pou kont mwen anndan. Welo, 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 welo. Welo, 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 welo. Tizò asosi w ap pran kote m, si asosi pran kote m nan Vòlè, genlè ou pa bon manje lakay ou. Mwen pare pou ou. Te tchwe m. Men pa paw, an. Asosi. Te tchwe wi. Nan kisa m tande w la a? La l vale manje m nan, l vale, l visye. Visye, grangou, vòlè, asasen. Ou yo pa bon manje lakay ou. Asosi. Ou ka Asosi. Pa janm al fouye djòl ou lakay ou ankò. E ou ka desann figi w. Ou ka desann figi w nan pami pòv sa yo, pami grangou sa yo. Ak wap pale la pou moun yo ka konnen m te ban nan. Pale asosi. Ou pa sot vale manje m nan vre? Saf. Depi sou tèt asosi ou wè l chòv. Ou wè moun ki chòv e moun ki gen mwayen. Asosi ka pran pou devan. Anyway, bòs mwen kote wè m. E ou pa lakay la soti ou menm kiyè ou vòlè w ale avè l. Gade mwen menm depi maten m pati, depi maten m pati m pa la. Fouye asosi pou wè si w pa gen kiyè. Gade. Fouye l pou wè si w pa gen kiyè. Gade, gade, tann mwen. Bon asosi gen bagay. Tann mwen non men. Papa. Pale avèk misye, di misye mwen menm m pa gen santiman sa a. M pa gen santiman mwen kay moun. Visye. Asosi pa konn manje kay moun. Ou grangou. Frekan. Ou visye. E ou menm manman lage. Vini, vini asosi. Men kiyè, men kiyè nan men, men kiyè nan men, men kiyè nan men, men kiyè nan men. Men li, men nan fouk ou visye. Kote, kote, Men li voye l atè. Kisa? Men voye l atè. Pa gen vwazen atè a? Pa vin akize pitit mwen. Men! Grenn, pa vin akize asosi. Men, men, kay moun ap ma, wè, wè, men kras fèy la ladan, men kras fèy la ladan. Visye. Men, Al jwenn manman w. Al jwenn manman w, vye chen konbyen lakay ou? Al jwenn manman w. Men. E pou m. Antre. M pa kouri mwen menm, m pa kouri. M pa kouri asosi. M pa kouri. Papa vini! Woy! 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 Asosi! Antre! Antre, antre, antre! M ta fout tchwe w. Antre! Frekan. Antre, woy! M ta fout tchwe w asosi. Asosi, antre! Antre, asosi! Bann visye! Al jwenn manman w! Asosi gade vre si l ale. Nou fout yon kalòt menm! Nou fout yon kalòt! Al jwenn manman w! Nou fout blende w! Ti visye pwoblèm kay moun! Pwoblèm pou moun! Pa wè ta m gen pa manyen lalo! Manyen lalo! Asosi tout bagay sa yo se ou k mete yo wi. Mwen. Manyen timoun visye. M pa manyen lalo non. Gen bagay anndan. Manyen timoun visye ou pa ka al goumen a tizò lakay li poutèt manje tou non. Wè tizò! Nou wè tizò! Tout lè w pat la e mizè sa yo tap fè m pase. Asosi fè m gon tèt fè mal san rete. Sonje tizò vin la, tizò vin kenbe kòlèt mwen. Nan. Nan figi nou la, devan mwen, devan nou la. Kot Tizo a la pral manje devan pòt li a? Sak papa Tizo? Sak manman Tizo? Depi maten, depi maten m pa t, m bay Tizo menm pou jodi a non. Jodi a je m pa tonbe sou Tizo menm non. Pou Tizo fè dyòl li, pou Tizo di konsa m al manje lakay li, m al manje. Papa Tizo konn travay avè m. Wè, cheri, wè. Sou chèz la m vin la, lè m gade m wè, m wè asyèt la. Tizo, li fin manje manje a, li kite l la. Li kite l la pou ou. Moso kwi pou nou te nou ba l manje. E pa moso kwi, se ou, se ou k koz sa. Lontan lè m pran l, m ap jinope l la, m ap ba l kèk kout baton, ou pa dakò. Men ni kounye a, jounen jodi a, èske w wè? E kwi pou m te. Men yon ti ji m sot achte pou li la, ji a rete l cho m bwè l. M pa janm wè li, m bwè afè m. Nenpòt lè, nenpòt lè ou wè l ap mete w nan zen ou. Ou menm k ap mache devan, wi. Wè m pale w, ou menm k ap mache devan. E pa mwen sèlman ki te fè l non. Si l mete nou nan zen nou tou de k ap mache paske w pa ede m avè l, ou kite Tizo ap mache nan lari a. Bagay serye w ap pale la? Wi. M kite Tizo ap mache nan lari a? Menm vye bèt yo Tizo pa vle al bay pou mwen non. Men l ap vini nan lari. Tizo, kote asyèt la te fin manje a? E pa mwen t manje manje a non, Asòsi t manje l wi. Asòsi ki te la ap manje manje a. Li vin chita la, li vin chita la, m al pran dlo m bwè, lè m fini l manje tout manje a wi. Ou pa menm kiyè l te vòlè m al, manman manman fout mwen yon sèl kalòt wi. Kisa? Manman ba w kalòt la. Ou vòlè, ou vòlè ti kochon wi? Asòsi t manje manje a. Ou vòlè ti kochon, Madan Otonyèl. Li Otonyèl di e se avè l nou t ap travay. Tizo, pran devan, pran devan, pran devan. Pran devan, m ap vini. M ap vini, m ap vini. Vin, vin, vin jwenn mwen. Hein? Èske w wè? Wi, wi. Èske w wè? Wi. Èske w wè? Tizo mache devan. M al konnen kisa w te gen avèk madan Antonyèl ki bò kou a. Mache, mache, mache. Li ban m kalòt la tout dwèt li, wi. Mache, li tout dwèt li. Li pa retire menm nan dwèt li, non. Èske w wè si moun te manje manje w, kounye a la pou l ale pou l al bò kou. Vin ale pou m al lakay mwen sa ki pase sa ki genyen. Kaka! Ou pale tenten ap pale jòl. Men l ap vini, men l ap vini. Sa w genyen? Kò w! Kò w! Baze kò w! Pale! Pale! Kisa Tizo vòlè ki fè w ba l de kalòt la? Tankou pitit ou a ou lage nan savann nan. Ou pa t konn ou pa t konn ki sa l t ap mennen? Grangou lakay lakay la pa t vale manje m nan. Cheval ou a, cheval ou a ou lage nan raje a. An ou ladan tou menm. M pa konnen sou ki zèb cheval ou a t ap monte pou te vin manje. Fè sou li la? M pa bezwen konnen byen jwenn, byen konprann. Pale pitit ou a, pale pitit ou a. Mwen m achte bagay met anndan kay mwen pou pitit ou a vin pale. Asòsi vin kanpe nan bò sa a manchèt ou a nan men w pou Tizo fè sa l ap fè a. Talè, m ap fè desizyon pran nan kont mwen tande. Ou pa wè tèlman pa ba w manje, m t ap tchwe ak kle a laba. Imajine, pye m te glise. Madan Daniel, fò di m kisa w gen avèk Tizo menm fò w ba l kalòt la ui. Men sa m gen avè l. Imajine w, depi avan yè m pa wè misye. Pandan m ap pase sou kote a, misye ou konn se yon sanwont li ye. Oh asòsi! On vye grenn manje 100 sèl wi, 100 gou l ap manje wi, m vle m pa di non sa. Moun sa pa konn sa manje, moun sa pa konn sa manje. M pase, m wè enbesil la chita sou, l ap manje manje a, epi kounye a tout l ap manje ou konnen, m gon chanson m ap fredone, li renmen chanson an. Oh asòsi m pale w, m vin jwenn ti visye a, lè m vini, li menm k ap flate m pou m manje manje a, ou manje 100 sèl 100 magi wi. Manman. Ou pa bezwen pale m, m al rache plan de kanapès, li ban m manje sigarèt. On legim fèy, sou konn se konpwès wi. E pa sa konnen w te ki tèt fè mal. M pa ki tèt fè mal non. Ou manje tout nèt menm veso a, veso a ki te menm ki yo pran wi. Mwen wi. Madanm, tanpri silvouplè sot devan pòt mwen. Men ki yo pran wi. Ou pa vin fè soti, ou pa vin fè soti devan pòt la. Kont ou vin mande ou vin goumen. M pa bezwen konnen. De kalòt la nou bay pitit mwen fò nou ba l menm kondisyon nou ba l de kalòt la. Poukisa w pa pale ti visye w la sa l gen ansanm avèk asòsi. Ou konn fin manje lakay ou? Pi blan, sa w ap fè? Men non, remèt mwen. M pa pral remèt ou. M remèt ou. M remèt ou kay. Ey, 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 ey! Bann vòlè! M ap tann ou. Men sa ki M ap tann ou. Tande ou pa gen dwa gen dan nan djòl ou. Yes. M ap remèt ou. M ap fè nou respekte, respekte bandi. Manman bay m ap remèt. Ou bay moun nan kou lavil. Ou bay moun. M ap fè nou respekte bandi tande. Ebyen mwen m bal nan mòn pou mwen. Wa si yo pa kalòt. Ou tande? M ap pou w ap fere machwè a. Tizo! Wa si yo. Tizo! Ou pa vini. Tizo! Machwè Tizo! Ou ki pa renmen papa. okipe w. Lè w pa t la, tout lè w pa la, e pou farin madanm ou ap trennen nan. Lang long, figi sal, figi rèd. Tizo tounen boule m, Tizo. Figi m pa ka rèd devan w. Figi m pa ka rèd devan w, towo. Figi m pa ka rèd. Asòsi wi. Asòsi m pa ka fè lòt kalòt ankò. Gade misye, gade misye, e kò w, e fout fout, e kò w. Asòsi. Gade mache Tizo lè, Tizo goumen, mache Tizo. Ou gentan remèt li kalòt la, sa w bezwen ankò? Ou pran remèt ba w kalòt la nèt. Ebyen ok. Asòsi. M ap pran kanmenm. Asòsi, èske w wè mak kalòt la la? Li pa tèlman monte non, men genlè men son men w bon. Li bat ou wi. Se ou k fè m pran kalòt la, wi asòsi. Tizo on flo la. Pito m te ret nan jaden, pito m te ret nan fè chabon. Tizo a on flo wi. On silo fèm. Ou wè tout bagay yo wi. Ou pran bwa la bwa sovaj wi. Mwen depi lè m wè misye kenbe w la fout on kanno la mwen menm kè m sansib pou ou wi. Asosi. Kounya m ap wè sa w ap fè avèk asosi. Sa ye? M te fè konpra? M ap wè sa w ap fè lè m te konn pale w tout. Oh! M antre, m antre. Ou antre? Enben m ap wè. Al bay dlo sèl, al bay dlo sèl. Men mwen menm Tizo a mwen menm. Ou wè kle l ban m nan? Li fout mwen kle. Lè mwen sot nan djòb mwen, m al ba l sinyal li pa lage. M ap wè si w pral lekòl. M pral lekòl? Kòman? Ou fin konn li. M ap wè si w pral lekòl, tande. Kòman m pral lekòl la? M ap pran w. Poukisa? E aswè a la, m ap tèlman donmaje w asosi. N ap kwaze, tande. M pa ka dòmi kay grann mwen. Antre, antre. M pa ka dòmi kay grann mwen. Gen kote gen grann, antre. M pa ka dòmi kay grann mwen. Antre. Oh! Poukisa? Men Bondye la, gade yon vye zòm. Misye pa janm pa gen bri non. Sa w gen la w ap pale pou kò w ak manzèl? Bon pitit, tanpri wi mesye. Non m pa gen anyen w ap pale pou kò w moun sa yo gen si se yon pwoblèm ou gen m a ede w. E pa non m pa move moun non. Si nou tout se diskisyon nou toujou ap fè. Kiyès ankò? M tèlman regrèt m te vin ret nan zòn sa anfen. Kisa k gen la, sa k gen la? Pale m nan. E pa asòsi avèk Tizo avèk manman l, avèk manman asòsi ki tèlman mete zòn sa cho tèt anba. Moun sa mete zòn sa tèt anba wi. Sa m te bezwen menm. Sa w di la? Tizo avèk sòsyè yo nan kont. Oh oh yo sot goumen anba la pa ti deblozay. E sa te fè fò youn touye lòt. Kòman sa e sa te bezwen? Se pou Tizo touye asòsi oubyen asòsi touye Tizo. Menm nou menm nou ye. Ou pa wè ou tap fè pi mal vwala. Ou pa mache ak mwen nan menm tou. Mwen se pou nan zòn nan menm. Woy mesye ret mal wi. Kisa gwo sa gen la m pa gen pwoblèm avèw si w pase mal. Si w pase mal m ap pase nan ou men ou tou pa anyen non. E pa anyen non. Oh oh m rele w. Ou di yon bagay la wi. Nou si w pase mal m ap antre nan ou men wi tou. Kòman gad. M ap antre nan Efezyen. Nan Danyèl non m pa di w anyen. Mwen ni m ap pase lè fwa w ap rele m e sa w te bezwen fè avè m. M pa bezwen fè avè w. Mesye lè w wè m ap pase tanpri fè tankou w pa wè m. Ebyen fè tankou w pa wè m tou madanm mèsi. Mwen k fè l te rele w. Gad lè. Ou gad lè w tou. Ale wi madanm. Yo toujou sou gad figi yo. Gad mouda w tou. Gad senti w non. Ou panse se yon afè w ye. E moun ki pa konnen, an konnen pa konnen. Ala Ki se bon poukisa asosi pa tchwe Tizo? Oubyen Tizo ta tchwe asosi? Pa vle wè nèg sa yo menm non. Nèg sa yo depi ap leve yo gen foli gran nèg. Mwen menm m fèt avan nou, bay tèt m ap pase mizè m pa gen foli gran nèg. Mwen gen foli pou gran nèg, yo. Nèg kraze m. M ap jwenn jistis mwen. M ka boule asosi. Men si m ap tann kilè yon nwit, yon jounen, yon aprèmidi, yon maten, pou yon loray dawou ta boule asosi a tout fanmi l, ni Tizo. Pase nèg sa yo, mwen menm se lè m a mouri m a konnen si m fin avè yo. Nèg kraze m. M tou, m pa vle wè nèg sa yo. Depi lè nèg sa yo ka rale manchèt sou mwen. Nèg kraze m. Mesye, di lib te pa rete sou mwen. Nèg kraze m. Oh se espwa papa l li genyen 100 peche li ta mouri. Nèg kraze m tou ba li asosi l la. Ey tankou menm nèg djelere a sa nou fèm nan mete nan djòl wi. Sa nou fò la benyen nan djòl wi. Epi tou epi fò fò la pale w tou m konnen non. Vyann senyen tou vyann touche senyen. Apa jodi a nou nap pale de asosi ou an nou e byen jwenn byen konte. Ebyen Bondye fè tou byen jwenn byen konte tou paske papa nou viv. M pa papa w? M pa papa w? Ou pa papa w yo vote nou papa w se parenn li te batize m se ak de sa m ap chire. M pral chire ak de sa paske mwen menm m pa bezwen papa w kòm parenn mwen. M ap mare tonn ou lè w al devan pòt lakay la. M pa fout pwale, m pa fout pwale. Lè m pa ka voye dlo sou wi. Sa gen la cheri? On semèn gen deyò wi cheri. M gon semèn deyò m pa fonksyone menm non. Ah timoun yo nan lari, pandan timoun yo nan lari, sa w ap fè? Ban m chat la. Enben kòm se pou li, ann ale. Ale. Deyò. Ay, ay, talè, talè. Kraze m pral deplimen. Vin non cheri. Tann, tann! Ou pa bezwen pè, m ap kontwole anwo, m ap kontwole anba. Wouch! Si w wè m vini rapid cheri, se pa kapab m pa kapab non. Anvi a twòp pou mwen. Konsa yo ye. Ki moun yo gen la? Sa wè la fè mwen pa la? Genlè, wè, genlè papa m, wè, li cho. Li apèn sot manje yon dira pwa. Wè, li gen semèn deyò, syès l ap fè la a wi. Syès!